AS. Yeah. Yeah. Ok, men sa n ap fè, n ap verifye flash lan. Talè cha. N ap verifye flash lan. Ok. Ann nou verifye flash la pou nou gade èske li pa ekspire oubyen si l konpatib avèk tablèt la pou nou flache, ok. Nou ale, nou nan entèfas grafik pwogram nan la, nou klike sou flash and jailbreak. Li ba nou pwosesis lan, nou fè import. Li vin nan import, nou pral enpòte flash la. Vle di nou pral pran l nan yon folder epi pou nou vin avè l nan pwogram nan. Sa se folder yo, li ba nou espas louvri an. N ap tcheke nan ki folder ke flash telefòn nan li ye. Ok. Li pa nan folder sa. Ok, n ap tcheke firmware, li pa nan folder sa. N ap tcheke nan lòt folder pou nou wè. Ok, n ap ouvri l. Jwenn li. N ap gade pou mwen, n ap verifye èske l bon. Si l bon, l ap travay avè l. Si l pa bon, l ap di kòd la enkòrèk. Nou pral gade byen kisa firmware a di. Ok, ann pati. Ala, n ap pati. Trè fò la. Ok. Beng, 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 beng. Ou menm ki fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne epi like paj la pou ka notifye de tout nouvèl kontni ke n ap lage yo. Ok, n ap pati, li a 90, ok, 80. Bon, 100. Li verifye, li pa bon. Li di ke flash lan, li pa kòrèk, current, MD5, li pa bon. Ok, kounye a la, n ap download li. Nou ka klike sou download, n ap download li. Konsa, anba tou, nou ka klike sou flash. Se oubyen klike sou flash, oubyen klike sou download. Ok, nou klike sou flash, li pase, n ap klike sou download, li prale. Ok. N ap avanse. Kounye a la, nou pral klike sou download. Sa pral pase bon talè, wè. Download, nou pral gade. Nou gen 1 download, nou wè flash ap download la. Ok, tout bagay anfòm kounye a. Ok. Kounye a, n ap sòti. N ap sòti nèt. Se 1 espas 1 enpòtan nou wè li. Se pral nan flash la dirèk. Pral ouvri l. M te deja di nou l pa bon, m pa bezwen nan reouvri l pou nou ankò. M ap sòti. Ok, orevwa, tchaw, tchaw. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap rankontre. LKS, the best swag nigga. Star on the beat, Se trap li ye, se trap li ye. Ooh, ooh.